ansanm avè m, tande. Konn jan pou pale ansanm avè m. Dayè, se dòmi ou dòmi avèk Stacy la. Dòmi ou dòmi ansanm avèk. Stacy se kouzin mwen ye. E m ap toujou sa. Wè, apati de jodi a pa janm frede nan lakay. Lè w bezwen vin la se nan lari a. Toutotan Stacy la, m ap toujou la. M ka fè w pa vini cheri. E wè lè w bezwen rankontre a, rankontre avèk Stacy nan lari a. Non, m pa ka rankontre l nan lari paske l pa ret nan lari. Ebyen ok, kounye a mwen m pral fè gad baryè a. Kounye a mwen pral gad si w ka rantre nan lakou a. Oh, ou byen sanble yon gad baryè. Ou byen sanble yon jeran lakou. M pa genlè, m pa konprann ou. M pa pale. M pa konprann ou. M pa pale. M gen pawòl. Ou rete m sou wout. Nan lari a la, ou anndan lakou a, ou anndan. Dlo a mouye w. Dlo a mouye w. Apati de jodi, m pa pèmèt ou. Ni mwen tou. Apre de jodi, lè w nan lari, fè kòmsi w pa wè m. Ou pa nan lari la. Lè w wè m ap vin kot Stacy, ou menm sot anndan, mete w deyò. Mwen jwenn ou ban m sa m gad si w wè la make lari. Konbyen taksi w wè k ap moute desann la? Konbyen moun w wè k ap moute desann? Yo bay ti nèg la rete nan kay la kounya. Bon m di w, m di w sa deja. Kisa w pral di m nan? Kisa, m di w sa deja. E ou pa gen anyen pou di m. Stacy se zanmi m. Gade tanpri pran bagay avè w sot nan lakou a tande. Lè m fin pale avè w. Ou anlè, ou genlè bwè te papiyon. Wi. Ou anlè. W ap toujou jwenn gason pèmèt mesye. Pa janm kanpe m sou ou tanm ankò. Se ti moso manje w ap defann. Ou sot nan règ blan andeyò, rete nan règ blan andeyò. Gade, Stacy se kouzin mwen li baz. Pa ka di m se rete m vin rete avèk Stacy. Ou menm k ap chache plas pou vin rete la, pou vin veye kras manje. Oh cheri, m gen kote pou m rete, m gen kote pou m dòmi. Ou menm se nan rak andeyò w rete, se nan rak andeyò w rete. Eh, woy, gade ton nèg, sa se yon moun? Sa bon menm cheri. Oh, bonsoir la belle. Salut. Kòman w ye? Mwen pa byen. Oh, poukisa w pa byen cheri? Mwen ki te ka di m pa byen paske yon moun tankou w pa ka pa byen non. Pou m di w poukisa m pa byen an, sa twò gwo pou m di w. Kòman fè l twò gwo a? Sa yon ti bagay pay li ye pou mwen cheri. Ou twò piti. Kòman w fè sa cheri? Gason pa konn twò piti pou fanm. Cheri! Hey! Cheri menm wi. Oh cheri, sa vle di m pa ka di w cheri? Non. Oh pou ki rezon silvouplè cheri, ou ka di m kijan w rele? Pou m di w kijan m rele? Non m pa pataje. Bon ok, plis ke m bezwen sa m bezwen nan men l ou ka krèk di mwen. Ou wè non pa m, Chemen Bèli. Non m pa pataje. Oh cheri, ou ka di m non boo, men m reziye m di w non pa m nan. Poukisa ou pa ka chwazi di m non pa w? Mwen rele Soraya. Ok, mèsi. Men, cheri, kilè n ap rankontre ankò? Pou mwen, m pa anvi rankontre ansanm avè w non. Oh cheri, poukisa? Ou gentan fè kè m an jwa la wi. M tèlman santi se bò kote w m santi m ta viv. Ki fè m boulvèse wi, anpil wi, paske m kanpe m ap pale ansanm avè w la wi. Poukisa cheri? Ou wè kè, pandan w fè rankontre ansanm avè m nan, ou santi kò w boulvèse, ou wè lè w rive lakay ou se yon lòt kè ou pral gen ankò. Ou pral gen yon lòt santiman, ou pral reflechi avèk sa m t ap di w. Yon lòt kè? Epi tou, mwen menm kanpe nan solèy la, e pa dat. Bon ti bagay serye wap dim? Banm yon jou ke nou ka rankontre ankò pou nou kontinye. Mande Bondye. Kouzin. Sa ka fèt toujou. Kouman w ye menm? Mwen anfòm, ou gentan antre wi? Wi, m antre. Pandan m ap antre la, m jwenn avèk zanmi m an ap soti nan bagy a. Kisa li te vin fè la menm? Ah, ou konnen bò e zanmi m li ye, li toujou vin pale avè m. Li te vin wè m. Li te vin wè w? Ou konn sa m ap di w? Ou wè zanmi sa? M wè ou kole nan lestomak ou la, m pa tèlman renmen pou ou non. Poukisa? Paske m wè zanmi sa li pa pote yon bon konsèy pou ou menm. Oh, kòman li pa pote yon bon konsèy pou mwen? Antre fanm bouch anndan m nan li vini la, se yon vye bagay l ap di w. Bagay ki pou dekonsantre w avèk Evens. Ah, sa ki renmen m se sa yo pou vin pale la. Oh, kòman sa? M pa nan Evens ankò non kouz. Ou pa ladan l? Se sèl kòb m bezwen nan men Evens. Kòman se sèl kòb ou bezwen nan men l lan? Poukisa w t avè l? Pou lajan cheri. Pou lajan. E lè w fin pran kòb nan men l kounye a? Non cheri, oparavan m te ka toujou renmen Evens. Men kounye a m ap gade, m gen Evens, m pa ka soti avè l. Sèlman lakay pou m ret avèk Evens. Sa fè w pa ka soti avè l? Ou wè Evens reprezantab cheri. Ou menm ki pa reprezantab, ou menm ki pa prepare cheri. Ak kisa m pa prepare la? Non, pa fè sa. Imajine. Tout jounen li nan mekanisyen, fè zong li nwa. Sa vle di chak jou m pral chita l fè zong li. M dakò avè w wi. Ou konsyan ou pran kòb nan men men menm pandan w ap pran kòb nan men l ou pa panse ou pa konn ou ka repare ansanm avèk kòb sa pou fè bagay pou fè l. Ak kisa m ka repare la? Nèg la pa gen anyen la menm maten an non menm. Oh. Sofoni. Eh, baz ou? Ah, ou konnen depi lontan ou pa zanmi m bay. Bay di wi. Hey! Se pou nèg sa Stacy fin fou. Gade, sa w fè la? Poukò? Ki relasyon Stacy gen avè w menm pou ap antre? Sa w fè la? Sa m ap fè? Travay se libète, cheri. Fanm vre mesye, fanm. Travay se libète. Fanm! Se ti sa m pale avè w. Ou manke wè m? Sa w fè la? Sa w fè la? Sa w fè M ap travay, m ap travay, travay se libète li ye. Travay, epi w ap travay ou pa merite fanm sa a. Se vre? Epi tou wè Evens ka repare? Wi, li kapab. Li pa kapab. Depi w gen desizyon, li ka fè l. Li pa kapab. An palan de sa, nou kite koze pran koze. M t al chache kòb la, m pa jwenn li. Kòman ou pa jwenn kòb la? Wi, m pa jwenn kòb la. E pandan m ap sot chache kòb la, m jwenn avèk mèt kay la, l ap pale ansanm avè m, li ban mwen, li ban nou yon semèn. Yon semèn pou nou sot nan kay la. Li di Yon semèn? Wi. Depi nou pa jwenn kòb la, konnen nou tou sòti nan kay la, nou pa nan kay la ankò. Ebyen fòk m ta al kote Evens pou m al chèche kòb la. Kote Evens ou prale? Kot kiyès m prale? Kisa w tande la di talè a? Kouz, la ou gade fòm tankou. Ou wè Evens ka jere m? Wi. Li pa ka jere m. Ou pa gade kouzin ou. M gade w. M gade w jis m gade w. Chak swa, chak kou m gade w. Lè fini. M pa gade Evens antouka. E ou konn sa m ap di w? M pral anndan la, m pral fè yon ti kouche, degaje w. M kòm tande w di w pral kot Evens. Wi, m ap pral fè sa. Ebyen, m pa rete non. M pral fè yon ti kouche anndan, n ap wè talè. Ebyen ok kouz. Dakò. Ap pale de Evens. Mwen te renmen l. Antouka, te mache kòm sa nan men. Travay sa wap fè la pa merite pou gen fanm sa nan men w. Ou pa prann epi ou lage nan men w lòt nèg, kot sa w pa ka fè a? Bon m di w cheri, ou mèt chita tann. Lòt mwa la se nan panyen wap wè lap pase, nan panyen moun lenbe wap wè lap pase. M vle wè sa. Oh! M vrèman etone. Ou pa poze w menm non. Ou wè sa w fè a la? Gon moun la tou dènyèman ki te fè sa, aktyèlman la li pa la. Li gen 3 jou. Ebyen wa manje m. Fèt atansyon. Wa manje m. Pou fanm sa baz ou kwè m fè tout bagay. Tande, tande. Kwè. Sofoni sou menm di avè w deplase devan biznis mwen an la, ok? Kot biznis lan? Kot biznis lan? Sa son biznis? Ou pa konn biznis? Ou dwòl anpil wi. Ou dwòl anpil. Waw! An verite m kòmanse rayi Stacy. Ale, manman Gilbert. Oh, bèl fi, sa k ap fèt? Sa k ap fèt la? Oh, sa k pase Moïse men bandi konsa menm? Yo, ou pa konnen pandan m ap sot lakay la antre frè men, epi m wè gen de nèg ki rele m. Pandan m kanpe m ap gade nèg yo ki aksyon y ap fè. Pandan m kanpe m ap gade nèg yo, nèg yo tap yo kenbe m nan kabann. Se pa de zoklo nèg yo pa rive ban mwen non men. Oh, zoklo. Ou k chache sa menn, ou te konn pase byen pwòp ou rele m lakay la nou fè ti soti ansanm. Sa ou k chache ou pran zoklo kon siyad konsa wi menn. M fè ide a m chita devan pòt lakay la menn, m fè bon tan chita lè m aprè ti tan m pase m di m pa wè w pase menm. Depi tan yo m ba w te sot ou gentan sot pran siyad ou sot pran zoklo. Yo, wè an palan de sa, m chanje, m on lòt moun, on lòt kè. Pandan m chanje la, m pa konnen pou ou menm. Yo m gentan sanble avèk on lòt moun. Sanm vèt. Oh, non monchè. Sa w di a la fè m mal anpil monchè. Ou sot pran zoklo, ou sot pran siyad. Nou pa ka kite nèg yo konsa monchè. N a kreye yon fason monchè pou nou remèt nèg yo siyad a zoklo a yo monchè. Yo, m kwè nan ou. Oh. M konte sou ou. Tande misye mesye. Sa n ap fè, n ap lage. Kèt mesye. Hey! Machin mwen moun ki menm non men. Talè m kanpe la m ap tann misye, m pa janm wè misye menm non. Oh, se fomi men. Se koze mesye. Oh! Kòman w pase sou nou konsa, ou w pase la menm konsa ou pa ka do moun men. Gade koze mesye. Oh! Ki sa bonswa sa? Pou sa bonswa sa? Ki moun ki jere zòn nan? Ou ki jere nan, gen moun ki jere zòn nan? M pa konprann ou. Se yon obligasyon pou m di w bonswa? Oh, ou te vle pou te konprann mwen? A e sa m ap vin pale ansanm avèk ou la.